Bèlin, poul non, Bèlin. Poul non, Bèlin. Lage m, lage m, lage m, lage m. Bèlin. Bèlin. Oh, sista. Sista. W ap dòmi? Oh, leve, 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 m gon zen pou ou, m gon zen pou ou, leve, leve, leve. Chak jou gon zen pou mwen. Leve, m gon zen pou ou, leve. Chak jou gon zen pou mwen. M ap dòmi ou leve m la tou fatige. Sa w gon fatige a, sa w ap fè konsa, ou p ap menm fè anyen menm ou fatige. Ah, m te deyò, m antre la, ou wè m tou kouche ak tout rad sou mwen, m fatige. Ban m di w pitit, ou konnen, e, sista mwen, m pa ka pa di w sa. M gon ti bebe pou m pote la pitit. Li ti m ap vin la men m konnen fò nou prepare pou li paske m konnen sè m ye m pa ka pa di w sa. Lè l vini w ap renmen paske li nice. E vre? O wi. Kilè l ap vini la? Jodi a l ap vin la wi. E vre? Anben ou mèt al prepare pou li toujou m ap vini. Oh, poukisa w pale konsa? Non, ou mèt devan, m ap vini. Non, ou pral ansanm avè m. Oh, sa w gen w fache? Non, m ap vini wi. Ou mèt devan, m ap vini. M ap vin jwenn ou. Tèt chaje, m pa konprann ou menm. M ap vini. Oh. Ou mèt devan wi. Konsa w kouri dèyè m menm? M pa kouri dèyè w sista, e pa sista m ye, bon w vin di m yon bagay. Ou mèt ale, m ap vini. Tèt chaje. Pou mwen menm ki gran sè m poko gen moun, konnya li menm lap vin pale m de lè wap pare manje pou m ale ede prepare. Mwen repo. Map fon parèt talè. Ban m ale, ban m ale wè. Pa renmen. Yon sandal mwen ye la. Wè m santi m pa leve, m chita ap chache yon bagay fre nan pye. Ou fè m fatige. Fatige, fatige. Men mwen, kisa w ap fè la? Li gen tout pwoblèm, li pa ka. Manje w ap fè la? Li pa ka ede w fè l. Hein? Men mwen, m p ap fè ankò non, m p ap fè ankò non. Sa k pase? M p ap fè ankò. Sa k pase? M mèt ale, m p ap fè ankò. M ap jis prepare yon lòt bagay pou ou. M pa grangou. M pa grangou. Prepare manje pou mennaj ou e mennaj ou k ap vini. Enben m byen kontan, ou pa grangou. Mèsi. W ap tou fè jounen an konsa. Ah, m pa byen. W ap tou fè jounen an konsa. Pa grangou, pa grangou. Yon ti manje w di moun nan vin ede w fè l pa grangou. Li plis kwè nan fridòdòy. W ap fè tout semèn nan konsa. Kiyès k ap sone sonèt la? Ki moun sa? Oh, baby. Hey, chérie. Oh, chérie, kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Ah, m anfòm. Sa fè lontan nou pa wè. Ah, ou konnen bagay sa, chérie. Oh, mwen vle bagay sa, wi. Mèsi. Ah, non. Bon, se yon tòg m ye, chérie. Bon jan m abiye, m wè. E sa bon, wi. Chérie, ou vrèman bèl. Ah, pa enkyete w, chérie. Mwen renmen bagay sa. Se vre, chérie. Wi. Ah, ah, wi, mèsi, chérie. M fè yon ti chita. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm. Kèt, men sa bon anpil. Sa w di la, se sa ki mal avè w la. Monchè, ou konnen, m vrèman pa gen tan, ok? Ou pa gen tan pou mwen? Non, cheri, pa enkyete w, pa m vin wè w. Non, non. M vrèman pa gen tan, ou konnen m ap fè de twa bagay, sa m di w la. E m vle w admèt ke tout bagay yo vrèman difisil pou lenstan. Ok? Difisil pou mwen tou? Se pa pou ou, cheri, m ap toujou la, men ou konnen fòk mwen travay pou m reyalize de bagay, cheri. Bon. Vrèman, cheri. M panse se kòmsi yon lòt moun te gentan nan plas mwen. Non cheri, pa enkyete w. M p ap janm ranplase w, bebe. Ok? Kòm m ranplase a pa mal. Ah, m p ap janm fè sa. Li ka fèt yon moman, paske nou menm gason ayisyen fè sa bèl. Non, se pa tout. Ok? Ou byen pale, gason ayisyen, men mwen menm gade m vrèman diferan paske m se yon ayisyen tou, men m pa rele ayisyen, m se pa fatige epi m se Rafael. Dakò. Ti fwi, ou konn mwen renmen ti fwi sa yo, m kite l. Mèsi cheri. Se ti fwi pou ou. Mèsi cheri. Mèsi. Paske kòm sa fè kèk tan nou pa wè. Mèsi anpil. Sa bon wi. Ou konnen se bon. Ou konnen m nan kay la avèk yon lòt sè m, se nou de a mwen ki te nan kay la. Men li menm, li gen yon ti sans pès, nou pa danse kole. Ou pa renmen pale de sa cheri. Bon, ou konnen e sè m li ye, m pa ka pa pale de li. M panse m ap bezwen pran sista. Li ok, m pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa lè w vin m ap pran sista. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m pa gen pwoblèm. Dakò cheri? Ou konnen m renmen w anpil. Dakò, tout sa w di, m konprann. Dakò cheri. Bon, ou konnen m p ap twò rete. Fòk mwen ale, dakò? Enben, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Rezève fwi an pou lòt fwa. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò. Oh, m te bliye cheri. M te pote yon ti kado pou ou. Oh, mèsi. M pral fè kè w kontan. Vire cheri. Mwen gen avèk kado a wi. Fèmen zye w. Li kontan. Fèmen zye w cheri. Pa ouvri zye w non. Fèmen zye w. Ouvri zye w cheri. Oh, wow. Ah, cheri, ah. Mèsi. Hey, kiyès moun sa jis? Hey, baby. Bonsoir. Anfòm. Ti moun kijan w ye, baby? Oh, mwen osi, baby. M kontan wè w. Mwen osi. Ou vrèman bèl, baby. Mèsi. Cheri, jodi a m pote yon ti kado pou ou. Mèsi. Ou konnen chak lè m ap vin la, fòk mwen toujou fè kè w kontan, fè yon ti bagay. Tiens, baby. Wow! Jezi! Ou genlè renmen l, cheri? Tann mwen, bebe. Bye, bye. Tiens, cheri. Oh, pa mèsi, bebe. Sa gen la, manman? Yo ba w gen flè. Wi, mwen t ap pale la, epi ti flè sa mwen. Flè menm? Wi. Bonswa. Ça va? Oh, flè menm? Wi cheri, sa w genyen pou w etone konsa? M pa konnen non. M kontan pou ou. Oh, mèsi. Cheri, ban m di w. Se sa. Ou konnen jodi a se 14 fevriye. Wi, bebe. 19 fevriye se fèt ou, pa vre? M ap fè kè w kontan plis, cheri. Mèsi, bebe. Fèmen zye w. Kisa? Ouvri zye w, bebe. Oh, wow! Se m cheri. Oh, m kontan pou ou, wi. Mèsi, bebe. Yo ba w bag kounye a, ou kontan? Oh, ou gen bon mari. Cheri. M gen bagay m pral pale. Ok, bebe. Pa gen pwoblèm, cheri. Ok. Kounye a anndan kay manman m nan menm pou bag vin bay, flè vin bay, mwen menm ki gran sè m pa ka jwe kalte bo ti gason sa, mwen menm li ye. Mwen k ap jere l ki bon, m sezi wè sa. Epi l ap vin griyen dan m ankò, l ap vin rele m ankò. M ap tann li. M pa wè kisa m pral fè la menm. M ap jere yon fason kanmenm pou m kraze sa. Cheri, m ta renmen. Ou vin viv nan kay la ansanm avè m, paske chak jou m ap di w yon sèl bagay, ou pa janm konprann. Poukisa? Cheri, m te di w sa otrefwa, m ap fè de djòb. M vle ke w ap wè tout bagay difisil, se pou m travay. M panse, m ap panse sou sa pou m fè. Men w ap panse sou sa, e yon sèl bagay ou toujou di m. Ah, pa enkyete w cheri. M panse sa va mache. W ap panse sou sa chak jou. Mwen menm, m jèn, ou jèn se vre, men nou toulède nou ka fè yon fwaye. Cheri, ban m di w yon bagay. Se pa vle m pa ta vle vin viv avè w, ok? Men, gen yon bagay ou dwe konnen. Sa vle di, avan ou pran desizyon, sa vle di fòk ou konnen egzakteman se ou menm ki mèt fwaye w. Fòk ou konnen egzakteman ou gen kapasite pou sa, m ba ou fri moun pran. Avan ou fè sa, ou dwe konnen egzakteman se ou menm ki mèt, se ou menm ki tout bagay nan fwaye. Sa vle di, si toutfwa ta gen yon diskisyon antre nou, fòk ou konnen egzakteman ou ka jere sa. Se pa pou nou pale nan telefòn, zanmi, konprann, w ap esplike, sa vle di, lè w se madan marye, ou konnen se ou ki mèt fwaye, w ap pale ak mari w, si toutfwa ta gen yon erè nan fwaye a. Non, fò w konprann se mennaj ou m ye, nou toulède se vre n ap travay, men but m santi m fatige rete nan kay pou kont mwen an, lè pou m wè w l pa fasil. Jis si nou vini nou ansanm l ap pi bèl, sa w wè cheri? L ap pi bèl. Cheri, tande non, e m pral kay yon zanmi, m pa konnen si w ap akonpanye m, cheri. Oh, jan m ta renmen sòti, m pa sòti lontan bebe, m pral ansanm avè w. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò, m pral chache rad pou m mete sou mwen pandan sa bebe. Enben ok, dakò cheri. Rad sa w mete? Wi bebe. Yeah, bon. Ok. Cheri, ou ka al pran fè a pou mwen silvouplè kot nan chanm kot sè m nan? Sa pa ba w pwoblèm? Kot sè w la? Wi. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò cheri. Ok cheri. Ki moun sa? Wi, kiyès? Antre non. Salut. Salut. Mennaj mwen ki te voye m pran yon fè a repase. Mennaj? Wi. Gen mennaj nan kay la? M kwè ou konnen Berline se mennaj mwen. M pa konn bagay sa non mwen menm. Li pa di w sa? Wi, kòm li voye w vin pran yon fè a repase. M ka pran pou tou? Pa gen pwoblèm. M pa konn si m ka ba ou. Pa gen pwoblèm. Kòm ou di m Berline se mennaj ou, men ou pa t prezante m mennaj ou, men m ka pale ansanm avè l? Pa gen pwoblèm non. Kòm e fè a repase mwen. Non, fè a repase ou te voye pran. Non, oh, menm si te voye vin pran fè a repase. Non, Berline se sè w, men non. Oh, menm si Berline se sè w. Non, pa fè sa. Berline pa t prezante m non. Non, non, enben yon jou l ap prezante m kanmenm. Oh, sa w di konsa? Non, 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 pa fè sa. Non, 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 pa fè sa. Kòman pa fè sa? Non, Berline ap tande m. Non, Berline ap tande m. Pa fè sa, non. Non, men, non, non, Berline ap. Egare. Bonswa. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Ok. Sa fè m plezi wi. M ap pede rele w nan telefòn, m pa ka jwenn. Kisa telefòn ou genyen? Ah, m gen sousi paske m pa dòmi, m t ap dòmi. Ou t ap dòmi? Dat m ap rele w la, pou w met telefòn ou sou silans, ou annafè? M konnen moun ki annafè toujou met telefòn yo sou silans. Kòmsi lè w mete sou ou pa t kòmsi konnen mwen t ap rele w? M konnen, m konnen. Kisa sa ye silvouplè? Kisa l ye la? T ap pentire? Ah, m pa konnen nan ki bagay bagay sa ye la. Bon, m t ap dòmi cheri, m pa. Tout lè w t ap di m, tout lè w t ap fè m konnen ke ou te di m konsa, nou p ap ka marye, nou p ap ka nan kay la. E te sa w t ap regle? Non cheri, e pa vre cheri. Lè m te di w te gen lòt fi a, ou te di m e pa vre. E pa, e. Many wi. Men bay sa ki bagay, kote bay sa soti? M pa konnen cheri. Kote l soti? M pa konnen. Ou pa t ap janm konnen. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ou pa konn kote l soti, men l la epi tou w ap di m kote pou l soti ankò. M pa gen fa nan bouch mwen non, kote l soti ankò? Ki kote l soti ankò? Baby, cool non. Fò w konprann m di w, m pa konnen kote bagay sa soti. Jan m te fè w konfyans, trayi konfyans mwen, e sa k fè w t ap di m konsa w pa t kapab, w pa t ka, w pa t kapab, w pa t kapab, fò w gon tan, fò w gon tan, fò w gon tan. Cheri. E tan sa? E tan sa w t ap ban mwen an? Lage m, lage m, lage m, lage m! Kèt. Kot. bagay sa a soti menm? E kote m jwenn bagay sa a menm? Ban m wè. Frè m, sa Beline move konsa menm, m pa konn kot bagay sa a soti. Kote m jwenn a bagay sa a menm? Non, bon, m pap kenbe m. Bon, m ap vini pou anbrase w. Pa fè m sa, pa fè m sa. Kòman sa? Ou vin lakay mwen san m pa, san, san. Oh, a men m pa ka anbrase w? Pa fè m sa. Non, m pa dakò reyaksyon sa. Oh, kòman ou pa dakò M kite w antre paske m konnen se Bèlin wi k ap vin la, ki koz m kite w antre la. Se Bèlin ki ka antre la? Wi. Ah, genlè e sè manzè a k te vin la kite bagay sa bò kou m la. E pou sa Bèlin fache avè m. Antouka, ban m rapousib li menm. Ban m rapousib li menm. Se chaje. M renmen fanm sa anpil, yo pral pèdi fanm nan. Pral ba l verite men, pral esplike l. Yo, tèt chaje.